kèk ti konsèy ki ka ede w pou w ere avèk nenpòt moun ki vin nan vi w lan. E nenpòt moun ki vin nan vi w lan tou, li jwenn ou tou erez. Oubyen nenpòt moun ki vin nan vi w lan, li wè l sèlman kòm yon seriz sou gato a. Gato a la deja, gato a fèt deja. Premye bagay ke m pral gen pou m di w la se travay. Baby, pa chache kenn moun vin antre nan lavi w pou vin rezoud pwoblèm ou. Anpil nan nou menm antrave tèt nou nan yon relasyon ki pa ka soti, se rezon sa. Nou pran yon moun pou vin rezoud pwoblèm nou, kounye a moun nan twòp pou nou, nou bezwen retire tèt nou, nou pa ka retire l. Paske se li k ba nou manje, li k peye kay pou nou, li ki A jiska Z nou. Non. Nimewo 1, travay, fè biznis, sa w ka fè ki ka rantre lajan nan men w nan, pa ezite fè l. Pa kite espwa w de A a Z sou kont moun. Epi peye dèt ou. Se premye bagay ke m ap di w. Pa fè, si w ka pa fè dèt menm, pa fè dèt menm. Peye dèt ou. Si w prete yon ti kòb nan men yon zanmi oubyen w achte yon bagay kredi sou yon kat kredi, peye l pou lespri w trankil. Travay, peye dèt ou. Nimewo 2, sispann kritike e jije moun. Kite tout moun viv vi yo jan yo kapab. Fokis sou lavi pa w. Fokis sou vi pa w. Kisa w vle, kisa w vle itil tèt ou, ki tèt ou, lè w pa la pou yo sonje w. Ou pa yon moun ki te jis yon vye la. Twazyèm bagay, sispann montre moun sa w pa ye. Dayè ou pa gen anyen a pwouve pèsòn moun. Ou la nan vi an pou vin viv lavi w. Ou pa vin pou vin jistifye, ou pa vin pou vin montre moun, ou pa vini nan polemik avèk pèsòn moun. Kontante w de viv vi w jan l vini an, jan l prezante an, jan w ka viv li an, avèk le peu ke w posede an. Nimewo 4, padone cheri, padone. Wi, m konnen gen moun ki fè w ase mal, kont pou pa ta janm ouvri bouch ou ansanm avèk yo. Men w konnen padone pa jis pou fè moun nan plezi, donk moun nan mande w padon, ou jis padone konsa. Moun nan gen dwa pa menm mande w padon, ou menm ou padone l pou w ka trankil ak tèt ou, pou w ka viv avèk kè poze. Ou just di tèt ou, ya l te fè m mal, petèt se te fot mwen. Li p ap jwenn mwen ankò. Ou retire moun nan sou ou, epi ou just padone l pou sa l te fè w la. Se jis yon bagay konsa. Pou w ka jis trankil, alèz, dòmi alèz. Tout sa, ou pa nan ap kalkile, panse avèk tout idyosi moun nan te fè w. Nimewo 5. Ke anpil nan nou menm gen pwoblèm ansanm avèk. Aksepte diferans ou menm avèk lòt moun. Aksepte diferans ou avèk lòt moun. Dakò ke ou pa t ap janm menm jan avèk tout moun. Dakò ke tout dwèt yo pa menm longè. Dakò ke nou chak la gen misyon nou sou tè a. Dakò ke chak moun inik nan fason pa yo. Sa petèt ou gen dwa gen lakay ou w ap minimize l, petèt gen yon moun k ap goumen pou li. Donk aksepte ke jan w ye a. Renmen tèt ou, aksepte ke w diferan pa rapò avèk lòt moun. Petèt, sa ki petèt ou pa bay twòp enpòtans nan lavi w, se ou menm ki fè fyète w, ki fè moun ke w ye an, ki valorize w kòm moun, ki wè moun wè w kòm moun ki si espesyal, sa w pa ka menm rann kont. Se pou rezon sa ke ou sipoze aksepte diferans ou ak lòt moun. Nimewo 6, ou gen posiblite pou ede moun, pa ezite fè sa. Fè l san atann anyen nan men pyès moun. Si w ap atann ke y ap remèt ou l, donk ou mèt kwè m, ou pa bezwen menm kòmanse fè l paske bagay yo rele engratitid lan ou pral gen pou fè fas ansanm avè l chak jou e li ka menm fè w mal pale e di sa w pa t sipoze janm di. Se pou rezon sa ou sipoze byen fè atansyon bay san atann anyen ak pèsonn. Si w jwenn li apa, si w jwenn ke sa w ap bay yo an retou, ok, si w pa jwenn li tou, ok. Nimewo 7, ki vrèman enpòtan. Konplimante tèt ou, pa ezite fè sa. Pa ezite konplimante tèt ou. Ou konprann? Pa ezite felisite tèt ou pou chak batay, pou chak viktwa, pou chak ti detay ke w reyalize. Sispann, sispann, eseye pa twò di ansanm avèk tèt ou, aske sa ede w soulve sa ki rele auto-estima. Lè w aprann ka valorize, ka felisite, ka konplimante chak detay ke w reyisi a fè nan lavi w. Donk, lè w fin gade ti videyo a, pa kenbe l pou kont ou, sitou pataje pou ka ede travay sa a grandi. Tchaw, n ap kwaze lòt lè pou lòt videyo.